Ban mwen Legèt pou m di l yon ti pawòl. Gèt! Gèt! Vin pale w. Abidou mare cho. Aktivite sa yo m ap fè la. Aktivite sa yo bon anpil. Fò ret di lè m rele w. Bidou entelijan. Oh, wè pa m. Kòman w ye? A kabèt la. Bon, fè vini an menm. Sa w konnen? Oh, nou la tou aktivite dèyè la. Oh, konnen, wi, vye dwa. Ah. Oh. Fò m al mete w nan rale. Wi, vye dwa pa bon, nèg fatike, gade tout travay sa yo mwen k ap fè tout bò sit la la. Monchè gason mwen. Oh! Ki lè l fè la, mesye? Kèt, mesye! Se yon dòmi k pran m konsa, m ale konsa. Mesye, oh! Moun pa fèt pou fè ènmi non. Gade yon ti kouche m kouche m gentan dòmi nèt ale. Oh! Ban m ale bò fèy avèk Gèt. Paske mesye sa yo, yo toujou poze yo. De frè sa yo pa sòti souvan. Ban m ale kote yo fèy. Fèy avèk langèt. Fèy gèt, m di fèy langèt. Gade yon tenten mesye. Mesye, santi m gen pwoblèm. Anpil. M gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Sa k pase la? Ou konnen nou vin pa gen kòb. Manman nou mouri kite, pa kite anyen pou nou. Monchè, m santi m gen pwoblèm, m pa gen yon bout goud. Anben, sa k ap travèse m talè, depi avan yè menm, m ret la kòmsi pou m dòmi nan je pou m kò kraze poutèt m pa gen anyen menm. Manman nou mouri pa kite anyen. Ni papa, anyen menm. M pa konn sa nou dwe fè. Bon, li kite nou tou piti, men kounye a nou vin granmoun. Monchè, gade. Pou yon nonm ki ap rele pè Zòzòt, gad kijan l ap byen vire. A, misye gen kòb, manman l te genyen, papa l te genyen anpil kòb tou osi. Anpi tou l ap dirije yon peyi, wi. Y ap dirije yon peyi entèl. A. Monchè, sa rete mal anpil, wi. A, monchè. Monchè, lè m di w sa fre, Pè Zòzòt, manman l mouri, papa l mouri, men yo te kite aktivite nan men l. Natirèl! Men kounye a, misye ap dirije lemonn antye. Lemonn antye. Etazini, Ayiti, tout peyi ou konnen elektrisite nan men l. A menm mouda m grate m. A menm mouda m grate mwen. Paske m santi m gen pwoblèm, bòs. M gen pwoblèm. Manman nou menm te chita la, a papa nou, li pa regle anyen pou nou, men kounye li te kite nou piti, men kounye a li kite nou, kounye a nou fin granmoun, li pa ba nou, li pa kite anyen pou nou, kounye a nou l ap pase mizè. Onya, onya! Oh! E pa zòzòt wi. Kòman nou la mesye? Oh, atann, man, atann, nou t ap site nou la talè la wi. Fon ti chita. Ok. Fon ti chita. Fon ti chita. Ou konnen vye kò a. Ah, monchè. Ou granmoun mwen men. Ou men to di wi. Wi, mesye kòman nou ye? Monchè m santi m gen pwoblèm. Nou pa bon, nou pa bon, nou pa bon. M gen pwoblèm. Nou pa bon. Nou pa bon. Nou pa gen kòb. Ah. Pwoblèm, pwoblèm pa janm fini pou malere. Ou nou ap pase nou nan betiz. Kòman nan betiz la? W ap byen mennen. W ap byen mennen, ou gen kòb, ou gen kabrit, tè. Eh, nou pa gen manman, nou pa gen papa. M gen manman, m gen papa. Men yo pa mouri, men yo pa te kite anyen pou nou. Men. Enben, tande. Papa m, se te yon kiltivatè. Manman m se te yon kiltivatè. Men, li te achte tè, li te achte anpil bagay pou mwen. E sa fè, jodi a la, malgre m granmoun, mwen toujou jwenn byen sa yo, mwen pwofite yo, mwen menm nan travay pa m, mwen vin gen anpil lajan. Men ou menm, manman w, se te yon manman bouzen. Kisa? Ou pa tande sa m di a? Papa w te nan fimen bòz, li te nan vale kleren. Wi. E sa fè nou pa gen anyen wi. Ou konn sa k gen? Wi. Kòman? Kisa nou di a? Kisa nou di a? Repete di sa w te di a. Manman w se te on manman bouzen. Papa w, ebyen, sa k pase? Papa w se te, kòman di sa? Se te vòlò, vòlò, a, bon, a di. Monchè, ou konn sa k gen? Li te nan, nan. N ap gen mizè, monchè, li pa ka di papa nou bouzen, manman bouzen, monchè. Non, non, e pa sa m di, non. Non, non, non.